Bonjou, bonswa tout moun k ap gade m nan moman sa. Mwen di Bondye mèsi. Mwen di nou tout mèsi k ap gade m jounen jodi an. M ap pote yon ti konsèy pou nou e antanke jèn, antanke mari e antanke pè de fami, k ap itil nou anpil. Se ki konsèy li ye? M ap di tout moun, wi, wi. M ap pote yon konsèy pou nou, yon konsèy ki ka bon pou nou tout. E antanke jèn, antanke papa, antanke pè de fami, antanke yon sitwayen ki viv de moman, e de bèl moman nan relasyon, e konsa tou gen move moman tou, fò n pa bliye di sa. E malgre m p ap rete twòp nan live la, se kisa l ye? Anpil fwa lè de moun renmen, marye, plase, oubyen menm zanmi tou, e sa konn repete anndan fami. Nan lavi, toujou asire nou ke avan nou di yon pawòl, asire nou pou pawòl sa pa swiv nou pi devan. Sa ka rive ou gen dwa an kòlè, ou pa ka jere emosyon an. Sa ka rive, gen moun ki an kòlè, lè yo an kòlè, yo pi saj. Konsa tou, gen moun lè yo an kòlè, yo vin pi brigan, yo vin pi vyolan. E lè ke ou chwazi viv avèk yon gason, oubyen ou chwazi viv avèk yon fi, kèlkelanswa jan sa ye, kit byen, kit mal, lang a dan pa janm pa mòde, se vre, men toujou veye sa w ap di. Paske gen de pawòl ou pral di antanke fi, ou pral di nèg la, m garanti w tèt mande nèg sa mil padon, m garanti w pawòl sa ap toujou ret anndan kè l. Menm lè l ap viv avè w, menm lè nou nan menm kay oubyen nou nan renmen, men pawòl sa toujou rete nan kè l. E w a sezi wè se menm pawòl sa pi devan k pral kraze relasyon an definitivman, oubyen maryaj la definitivman. De menm gen pou gason tou, fache pa fache, move pa move, kèlkanswa jan sa ye, pou kèlkanswa rezon an, e konn kijan n ap pale, konn kisa n ap di. Paske anpil nan nou, pou de rezon pou yon lòt, paske se nou menm ki breadwinner, breadwinner sa vle di se nou menm k ap peye tout bil yo, se nou menm k ap fè tout bagay, fi a pa ka fè anyen pou tèt li. Nou trete l tankou fatra, nou trete l tankou tout sa k sot anba bouch nou, nou di l. Tandiske menm fi sa a, kou l nannuit, se menm li menm nou pral.